Bonjou, bonswa, medam, mesye. Mwen byen kontan rankontre nou avè nou ankò sou chanèl Vizyon an. Nou genyen pou nou fè yon ti reflechi sou sitiyasyon k ap pase ann Ayiti. Gen yon bwi k ap kouri ki di ke kominote entènasyonal lan li apwoche anpil moun ann Ayiti, anpil gwo tèt yo, pou yo wè si ya mete yon fen nan kriz ki genyen ann Ayiti an. Nan kriz ke kominote entènasyonal lan kreye. Nan kriz ke gwo tèt y ap chache pale avè yo a, sa yo pale, sa yo pa pale, kreye ann Ayiti. Kriz lan, li pa fèt pou kont li. Se lòm ki kreye li. Yo kreye kriz lan pou yon bi byen detèmine. Chak moun gon enterè nan kriz lan. Kounye an, gen de moun ke kriz lan kòmanse anbete. Kriz lan kòmanse anbete anpil moun. Se sa k fè kounye an, kominote entènasyonal lan ta eseye pou l wè si l va mete yon fen avèk kriz la. Kijan yo wè pou yo mete yon fen a kriz lan? Se chache yon moun ke yo kapab mete sou pouvwa a pou yon ti bout tan, pou moun nan fè eleksyon. Men moun yo bezwen mete sou pouvwa a, se yon moun ke pèp lan renmen. Yon moun ki p ap vin fè sitiyasyon an pi mal. M ap repete ankò, moun ke kominote entènasyonal vle mete pou ki mennen peyi Dayiti lan eleksyon, moun sa se yon moun ke pèp lan renmen, lè yo parèt avèk li, pèp lan pa pral voye wòch, li pa pral boule machin, li pa pral touye moun, li pa pral fè sesi, li pa pral fè sela. Se sa k fè ke y ap analize, y ap panse bagay lan trè byen, de sòt ke pou yo pa fè yon erè, pou yo pa fè kriz lan vin pi mal. Mwen menm, ide ke mwen bay, ou m kapab bay, avèk moun ke yo apwoche, avèk moun ke yo pral apwoche, etan Ayisyen si w renmen peyi w vre, etan patriyòt, si ke w genyen konpetans ase pou ede peyi an soti nan kriz lan, mwen di ou a tout kè mwen, aksepte l. Se pa aksepte w ap aksepte l paske se blan an ki di w, se pa aksepte w ap aksepte l paske w se patripòch, se pa aksepte w ap aksepte l paske ou vle vin fè yon lòt gwoup vin vòlè nan peyi an. Men w ap aksepte l paske w se yon bon Ayisyen. W ap aksepte l paske w se yon patriyòt. W ap aksepte l paske w gen konpetans ke ou kapab ede Ayiti soti nan pwoblèm ke l ye an. Nou tout wè lan ki pwoblèm ke Ayiti ye. Nou tout, moun ki konsyan, moun ki Ayisyen, nou ta renmen wè ke Ayiti soti lan enpas ke l ye an. Gen yon lòt gwoup moun k ap pwofite de enpas kote Ayiti ye an, ke y ap fè richès, ke y ap fè moun yo fè richès. Se yon lòt gwoup moun k ap vòlè. Ce sont des patripòch. Moun sa a pa ta renmen ke yon moun ki patriyòt, yon moun ki konpetan, yon moun ki fier d'être haïtien, aksepte kondisyon an pou li fè eleksyon pou l soti Ayiti nan kriz lan. Tande byen, mwen pa vin chita la pou m vin di nou ke eleksyon ap soti Ayiti nan kriz lan, ap soti Ayiti nan pwoblèm ke li ye a, ap soti Ayiti nan mizè ke li ye a. Non! Men se yon pa ke l ap ye. Yon pa si yo mete yon prezidan serye, ki fòme yon gouvèneman serye, nou kapab wè diferans lan, e nou va wè diferans lan, antre gouvènman ki serye an, avèk gouvènman ki pa serye an. Gade sa k ap pase kounye an. Analize l. Se dwa tout Ayisyen pou yo mete lan yon balans tout sa ki bon k ap fèt ann Ayiti, tout sa ki pa bon, y ap mete l nan lòt bò balans lan pou yo wè ki kote balans lan ap balanse. M pa menm bezwen ban nou repons lan. Nou tout se granmoun, nou tout gen entèlijans. Nou konnen ki kote balans lan ap balanse. Nou wè pwoblèm peyi an, nou wè sitiyasyon an. Nou pa bezwen moun di nou ki sa k ap pase lan peyi an. Se wòl nou, se devwa nou etan Ayisyen, balanse tout byen k ap fèt ann Ayiti an, balanse tout mal k ap fèt ann Ayiti an, n ap wè ki kote balans la ap balanse. Mete yo, peze yo, n ap wè. Nou pa bezwen moun di nou. Si nou wè gen plis de mal ke de byen, dan se ka, Lè n ap chwazi yon prezidan, chwazi yon prezidan ki onèt, ki serye, ki konpetan, ki konn sa l ka fè, ki konn sa l ap vin fè. Nan 4 an, 5 an, 6 an pou manda ke nou ba li an, m konnen se 5 an, tan sa a li twò piti. Pou prezidan sa a ta fè bagay serye pou retire Ayiti nan pwoblèm ke li ye a. Men, li kapab kòmanse poze de mezi, poze de estrikti pou lòt prezidan k ap vini an. E nou ta swete ke chak prezidan ki moute, yo pa kraze sa ansyen prezidan an te fè. Yo fèt pou yo kontinye fè sa ansyen prezidan an t ap fè, de sorte ke pou Ayiti kòmanse derape. L ap pran tan, an nou pa ba tèt nou manti, l ap pran tan. Se yon tach ki trè difisil. Men li pa enposib. N ap repete ankò, se yon tach ki trè difisil, men ki pa enposib. Drapo nou an di sa. Drapo nou an, anblèm ki ladan l lan di Union fait la force. Si pa gen inyon, pa gen anyen k ap regle. Nou dwe mete tèt nou ansanm, etan Ayisyen, etan patriyòt, pou nou wè si nou va fè Ayiti soti nan enpas li ye a. Li te mèt pran dizan, li te mèt pran kenzan, li te mèt pran senkantan. Omwen fanmi w, pitit ou, pitit pitit ou va vi, va rekòlte sa nou fè senkantan pase o karantan pase. An nou mete tèt nou ansanm. An nou kòmanse mete sa drapo an di an, nan mitan l lan, ki di inyon fè lafòs lan. An nou ini nou etan Ayisyen. An nou mete tèt ansanm pou nou debloke, pou nou retire Ayiti nan pwoblèm ke l ye a. Non pa mwen se Frantz Torchon. Mèsi byen.